Kòman nou ye, kòman nou ye zanmi m yo? Zanmi m yo YouTube. Ki toujou branche YouTube. A chak moman. Jodi a m vin di nou enterese avèk telefòn nou pou nou kapab fè kòb sou li. Pa sèlman itilize telefòn nan pou nou fè apèl, fè foto, sèlman fè foto, voye foto, fè videyo, lage sou entènèt. Sa vle di se yon bagay nou fè gratis li ye. Men ou menm si ke ou ta renmen, si ke ou ta renmen antre nan yon, an di yon, nan yon biznis ki kapab itil ou, men di se yon de kesyon de biznis li ye, ou mèt di yon fòm de maketin. Yon sòt de maketin, kòman ke ou kapab fè yon sòt de maketin pou antre nan yon biznis? Ann swiv byen. Li gen yon biznis ki se Million Money ki fè rapò avèk milyonè. Million Money ki fè rapò de milyonè. Kisa l ye? Se tankou yon kontra, yon kontra li ye. Sòt de kontra li ye a, ou menm ou kapab antre nan biznis lan, w ap konprann ki jan de kontra li ye. A sèlman telefòn ou, ou menm, si w gen yon telefòn, ou kapab fè biznis nan, oubyen ou gen yon laptop, ou kapab fè biznis nan la avèk li. Se yon bagay ki trè fasil, ou p ap bezwen non pou itilize avè l, ou p ap bezwen okenn kat elektoral, loke se a, kote w ye a, kote ke w ap viv nan. Se yon biznis li ye, kote w ye ou kapab patisipe ladan l. Kèlkeswa ke ou te Ayiti, ou te Brezil, ou te Chili, ou te Ajantin, donde quiera. Bon, sa depan de kote w ye a, kòman kòb la fonksyone. Pou mwen menm Chili, m patisipe ladan li ki omwen de 12 000 pèso, ou menm ki Ayiti, m pa konn konbyen sa l kapab koute w, lè w evalye li, m pa konn konbyen l ka ye, konbyen dola l ka ye. Nenpòt kote ou ye a, ou kapab patisipe ladan l. Ou Ayiti, ou Chili, a sèlman telefòn ou, depi w gen kontak telefòn ou, w ap kapab kontakte moun nan. E sitou, nimewo telefòn mwen, li sou sistèm nan, si w ta renmen patisipe ladan biznis nan, ou kapab tcheke m nan nimewo sa. Paske li trèman enteresan, paske m gentan wè kòman ke l ap fonksyone, se yon biznis k ap mache ase byen. M ta renmen ke pou nou kreye yon mwayen posibilite pou nou fè kòb tou. Entènèt la gen plizyè jan ou kapab antre sou li pou fè kòb. Sa depan ke nan jan ke ou pratike telefòn ou, ou kapab fè kòb. Ou vle patisipe nan biznis nan ki se Million Money, y ap ba ou tout enfòmasyon paske nou fè yon gwoup pou sa menm. Nou fè yon gwoup WhatsApp, ou menm ki antre ladan li, ou pral jwenn tout detay, tout enfòmasyon yo nèt. Kote ke a sèlman nimewo telefòn ou, avèk ti pay monnen sa ou kapab fè enskripsyon an, epi ou pral wè kòman biznis lan ap fonksyone. Mwen menm ladann m ap mache ase byen, paske ekip la ap mache. Si ou enterese, ou kapab envite zanmi w vin tande nouvèl. Si ke ou ta renmen jwenn enfòmasyon de biznis nan, abòne videyo a, epi pataje l avèk zanmi w, epi w ap jwenn plis detay. L ap enpòtan pou ou, ou ta renmen patisipe nan biznis lan. Dakò frè m?